Lefètke yon moun te gon seremoni maryaj ki te fèt, epi yo te mete yon bag nan dwèt ou, yo rele w madanm pa vle di w madanm vre. Madanm se yon fonksyon li ye. E pou jwe wòl la, fò gen konesans la, fò gen kapasite a, fò gen savwa fè la. Èske legliz konprann sa m ap di a la? Mentnan sa se yon gwo bagay. Lontan ou pa t bezwen di l, men ojoudwi ou oblije di l. Paske gen anpil fwa, gen fi pa egzanp ki pa ka marye, oubyen ki gen difikilte marye, epi moun nan rete l di, men m pa konprann. M al lekòl, m se yon pwofesyonèl, m se avoka, m se doktè, m se nurse, kòman m fè pa ka jwenn yon moun? Sa w pa rann ou kont, ou pa rann ou kont ke, tande byen, Labib nan Pwovèb, li pa di celui qui a trouvé une infirmière a trouvé une bonne chose. Labib pa di celui qui a trouvé un médecin a trouvé une bonne chose. Labib pa di celui qui a trouvé une avocate a trouvé une bonne chose et obtient une faveur de la part de Dieu. Labib di celui qui a trouvé une femme a trouvé une bonne chose et obtient une faveur de la part de Dieu. Kisa m vle fè w konprann? M vle fè w konprann ke lè yon gason kòmanse chache, yon gason k ap chache, se pa yon avoka l ap chache. Menm si w avoka, gason p ap chache avoka. Menm si w nurse, gason k respekte tèt li a, se pa nurse l ap chache. Menm si w medsen, gason k respekte tèt li a, se pa medsen l ap chache. Èske w tande sa m ap di a, hein? Yon lopital chache yon medsen, yon kabinè avoka chache avoka, yon biznis chache yon manedjè, men yon gason ap chache yon. Kesyon m gen pou ou, èske w gen kapasite fanm? Èske w gen konesans fanm? Èske w gen savwafè fanm? Mwen konnen w s on bon avoka, men pa gen kòz pou plede nan kay la. Ayayay, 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 ayayay. M konnen w s on bon nurse, men mesye a pa bezwen w ba l piki anndan kay la. L ap chache kisa yo? Menm jan w bezwen aprann yon, se sa k fè la Bible di qu'il apprenne, qu'elle apprenne à prendre soin de leur mari, etc. Se yon bagay ke w aprann. Menm jan w bezwen aprann yon nurse, antanke nurse w aprann bay piki, antanke avoka w aprann plede koz, antanke madanm, menm si w t al lekòl, m konnen w gen doktora, m konnen w gen metriz, men w bezwen aprann fè manje. Ou bezwen aprann bale, ou bezwen aprann netwaye, ou bezwen aprann ranje kay. Di aprann! Di aprann! Di aprann! Bon, m ap kanpe la. M ap kanpe la, m ap kanpe la, n ap kanpe la, n ap kanpe la. N ap kanpe la. Gen anpil koze m gen pou m di w ankò wi, men semèn pwochèn. Paske semèn pwochèn m pral pale de bòpè avèk bèlmè. Paske fò m antre nan, non, bon, sa, semèn pwochèn fò m antre nan dosye sa. Sa se yon lòt dosye, m pral pale de yon lòt lwa. Men pou kounye a, nou kanpe la o non de Jezi.